Sekirite moun sou yon chantye se yon bagay ki enpòtan anpil. Sou chantye a, nou dwe panse ak sekirite travayè yo, granmoun ak timoun ki nan anviwònman chantye a. Moun ki p ap travay sou chantye a, espesyalman timoun yo, yo pa dwe sou espas chantye a yon fason pou yo pa blese. Yon moso bwa, yon grenn klou oubyen nenpòt zouti kapab blese yon moun a nenpòt ki moman sou chantye a. Bòs yo dwe toujou pote ekipman sekirite pou yo pa blese. Pou sa, y ap bezwen gan chantye yo. Gan sa yo epè epi yo pèmèt bòs la pote tòl yo ak manipile pwodui chimik ki frajil yo. Bòs yo dwe gen yon kas chantye sou tèt yo pou evite yo blese sizoka yon bagay ta tonbe sou yo. Sou chantye a, bòs yo dwe tou gen soulye ki fèmen epi ki genyen gwo semèl. Soulye sa yo ap pèmèt yo pa glise epi li pwoteje pye yo kont bagay ki ka blese yo. Lè bòs yo ap siye oubyen koupe yon materyo, fòk yo pran anpil prekosyon ak men yo. Fòk yo fè anpil atansyon lè y ap pèse materyo yo epi lè y ap kloure klou yo. Si men yo blese, yo p ap kapab travay. Fòk zouti ak materyo pou travay la toujou byen ranje. Sa pèmèt nou byen òganize epi travay la fèt pi vit. Moun p ap tonbe oubyen blese si pa gen zouti ak materyo k ap trennen sou chantye a. Lè gen travay k ap fèt sou do kay la, fòk nou mete yon kòd sou nou ki fikse nou yon fason pou n pa tonbe.